Ok, ok. Yes. Pa pè non, pridan, wi. Ok, papa. Yes. Madam, m prale paske lè a gentan rive pou m ale. Ah, Bob li prale wi. E ou prale, bon, vrèman, ka ale wè lakay li paske li gen 3 mwa depi. Deyò, li pral wè fanmi li. Fò l ale. E, men m ta swete demen si Dye vle, demen si Dye vle, vini bonè pou w ka reponn avèk travay ou. M pa wè kòman pran reta. Ebyen, kòman? M pap pran reta. Ebyen dakò cheri, ebyen ale, bòn vwayaj. Men pridan. Ou gen kòb pou peye machin oubyen moto? M pa gen non. Bon, men ou pa gen kòb. E sa w wè cheri, ba yon ti kòb pou l ale non. Ebyen w ap peye pasaj ou tande. Mèsi madanm. Dakò. E, a wè, madanm Bob sèvi avè w wi, ba w 1000 goud pou peye yon moto. E pa gen pwoblèm cheri, ale a pridan tande. Oh! Dat map tande w. Avanse, avanse, menm leve m pa yon ti jwèt la ki tèlman ap avanse cheri. Oh, sa kap pase w la? Bon, atèlman e rele m ta pral rele w. Oh, ki kondisyon nou te genyen? Madam pa konnen sa. Ou pa konnen? Non. Konsa w di? Evens wi. Ki Evens? Ou bliye m? Mwen ki te mennen w nan travay la wi. Kay Bob la wi. Ou pa peye m kòb mwen yo, ou bliye m o kisa? Di m esplike m. Fè travay pou ou? Dezyèm lèt la. O! An sa di o m nan se yon dezyèm lèt li ye? Dezyèm lèt mwen di. Oh! Li byen bon konsa. Wè nou menm Ayisyen, e sa ke n lè yo retire nou nan yon pwoblèm, nan yon sitiyasyon nou te ye, e sa ke nou p ap janm ka ranje, nou p ap janm ka pi bon. Èske ou kwè nan sa w ap di a? Kòman m ta fè pa kwè a? Anvan ou pa rekonèt mwen an, pase m ti monnen pa m nan. Kisa m ap ba ou a? Ti monnen kisa w ap ban mwen an? Wè, aprè de jodi, m peye kòb machin, m peye moto pou m chèche travay sa pou ou. Epi moun mwen te gen dèyè m. Sa, kòm ou di ou pa rekonèt mwen, se bagay pa gen yon Ayisyen m ap jwenn nan lari pou m rann yon sèvis, pou m gate kòb mwen, pou m etire swe nan kò m pou m rann yon sèvis epi pou koulye a pou l di l pa rekonèt mwen. Sa w konnen bebe? Di m non cheri. M santi m an jwa wi, m santi kè m kontan anpil pase. Kè w pa ka pa kontan vre non. Kouzen m vin lakay mwen. Kòman? Kouzen m vin lakay mwen, m santi kè m an jwa anpil anpil wi. Bèw. Oh oh, sa k ap pase w la menm? Kòman w di m? Oh. Kè w t an jwa kanmenm. Kè w pa ka pa an jwa vre, kòm ou di se kouzen w, sa k pou di e kouzen w li ye. Daprè pou ou menm, gen lè w panse lè ti bagay tèt kincheng w la te vin la, ti akolad ou wè m t ap ba li yo, gen lè w panse se yon bon akolad vre? Sa pwouve m ke se kouzen w li ye. M te konnen, lè m t ap marye avè w, lè m t ap marye avè w, èske m te jwenn yon moun ki te prezante m, ki te di m se kouzen w? Men cheri se kouzen m li ye. Li pa t isit, li te kouzen m, se kouzen m li ye. Kòm ou di se kouzen w, Kòm ou di se kouzen w, sa k pou di w pandan w te sòti nan lari an, ou di m ou t ay, ou di w t ay chèche m. Ak ou di e pa avè l ou t ay fè rankont kounye a w mennen l vin lakay ou. Oh Bob. Bob kisa? Konsa w pran m? Eh, konsa m pran w. Ou pa ka di m konsa, kouzen w bagay, ou santi w an jwa. Fanmi pa manke sansib pou fanmi. E ban m di w tou. Wi. E. Pandan l parèt la, m wè l gen t ap gade, o ti bòn, ti bòn, pandan gen moun k ap travay, sesi sela ba. E ban m di w, genlè li tande afè bon pou nou. Genlè kay la li te vin kontwole epi vin kase osinon sa k te gen nan kay la li te vin leve. Wouch Bob. Touye m Bob. Kouzen m ou konsa w ap pale avèk kouzen m. Kouzen m li ye wi, se san m li ye wi. Kouzen de wat, sa k te kouzen an? Se san m li ye. Sa k te kouzen an? Ebyen si w pa vle kouzen m ou pa vle m tou. Non ou pa ka vle m tou paske se kouzen m, se san m li ye. Mwen te di w sa talè a, sa k pwouve w se kouzen w li ye? Se kouzen m li ye. E dèyè kòb ou ye, tandiske mwen menm, se fòs mwen m t ap bay nan travay. Kòman w fè konnen se mwen ki pral travay pou m t al travay pou m te pot kòb ba w? Pozisyon nou te genyen. Chonje! Chonje tou chen w fè nan pye m pou m jwenn travay sa pou ou. Pou jounen jodi a, se sa w reponn mwen. Jodi a, se sa w remèt mwen? Sa w remèt mwen? Aah, Ayiti pa gen dwa pa kraze. Ayiti pa gen dwa pa kraze. Ban m fè yon ti gaspiye nan Sofia, gate pasay, peye machin, pou m chache travay sa pou Sofia e koulye a l di l pa rekonèt mwen. Ou wè pa gen pyès pyès Ayisyen pou m jwenn yon kote l te mèt ap mouri pou m sove l a di kout pam. Non, jamè. Antoulèka, e m ta swete ke, e kòm m tande di kouzen n ap wè ankò, men m pa konn kot ki moun li kouzen an. Kòm m tande li gentan wè deklarasyon l te fè m wè l wè sou ti bòn nan, antoulèka, ti pitit moun yo e travay li vin travay nan kay la. Di l konsa, lè l vini, si l vini, fè l kanpe devan lari an. Pa kite l antre nan baryè a non. E si l kwaze avèk timoun nan nan lari, li ka gen dwa di l bon, e sa l vle di. Men, ti bòn nan k ap travay la, sa e ti bòn an nou pou nou kòmande andedan kay la. Oke? Pou nou kòmande pou li travay, pou nou fè manje, lave, repase. Epi fò m nèg sa m wè a bay litmit nan lakou m nan, tande. Paske m pa t janm konnen li te kouzen w. Men bon, Anvan w di sa, bat lestomak ou anvan pou w wè sa w di a si se yon bagay reyèl li ye. Poukisa m pral bat lestomak mwen? Ou mèt bat lestomak ou pou w wè se yon bagay reyèl li ye. Poukisa? Pase si yon kouzin ou vin lakay ou m pa ka di w konsa pa kouzin. Kouzin mwen? Wi. Konbyen fwa depi m marye avè w la konbyen fwa ou wè kouzin mwen vini andedan lakay la? Ebyen, yo pa vini cheri yo menm ki pa vle pase m toujou alèz ansanm avè yo. M rilaks ansanm avè yo. Si yon kouzin mwen vini la m ap gentan di w davans m gon kouzin mwen k ap vini met tèl M ap ba w tout taktik de li wi. Mete ti bagay tèt grenn, ti bagay sa, ti bagay mawozo, tou mal, tou mal, tou pla e mò te mennen andedan kay la m tande kouzin. Tande wè. Jan ou konnen m nève la, si w bezwen, pa pale avè m. E depi w pale avè m, ou wè ti tab sa m ka pran l avèk tout 4 grenn chèz sa yo, m fè yo fon sèl sou ou. Men kisa w ap fè la Bob? Kisa w ap pase w la? Tèt ou gèlè pa bon Bob. Kisa m ap fè? Jan w wè m di w la wi. Genlè tande afè bon pou nou. Genlè kay la li bezwen vin kase. Osinon genlè ti bòn nan k mennen l. Osinon m pa konnen. Li ka bezwen vin jwe nan tèt nou, li bezwen kèk enfòmasyon pou li konnen kote nou gen ti mwayen nan kay, kòm m pa sere lajan nan kay la tou, lajan m nan bank li ye. Si li vini la vin nan ti djodjo Men ban m di w bagay, lajan sa k fè l e mwen avè w k fè lajan. Non, redi m ki fè lajan cheri. M ka ba w aksè nan kòb mwen. Mwen avè w ki fè l. Men se lajan m se mwen ki fè l. Non pa di m sa. Se mwen avè w ki fè lajan. Bon, ou moute se vre. Ou fache se vre. Antouka, kouzen an se kouzen m li ye. Se fanmi m li ye, se san m li ye. M pap janm ka imilye l pou ou. Pase m ap kite avè w, m pap kite avèk fanmi m nan. Antoulèka, lè ti tèt tchengtcheng w la vini la, Di l veye sa k pou mwen andedan. Ti tenis mwen, ti rad mwen, ti radyo m, ti televizyon m sa e pou mwen yo ye. E si w vle televizyon e ka pran paske e pa sèl mwen k gade nan li. Men ti radyo m bay ti m fè ti mizik mwen lè m sot travay fatig nan kò m e di l envite yo. E bèl tenis mwen yo, envite bon. M konn sa m pral fè wi. Genlè kounye a lè m ap sòti m ap pran tenis yo m mete yo nan valiz mwen. M al travay avè yo. Paske vòlè pete nan kay la. M pa ka konprann. M pa t konn ti tèt tcheng tcheng yo. Ou gentan pran lari. Ou vini la ou vin nève sou mwen. Kounye a pou w di m konsa, O cheri, m te kontan wi kouzen. Ou pa manke sansib pou kouzen sa. Kòman m pa sansib pou li a? Antoulèka. Antouka boo m boo m boo m boo banm lè paske e kouzen m ye m pap ka kite Ok m pa gen pwoblèm avèw non. Men m ka kite. Men telefòn nan sone wi. Banm fou gade. Banm telefòn nan. Banm telefòn ban mwen telefòn nan. Telefòn mwen pou mwen pou ap gentan rale telefòn ki moun wap gen telefòn mwen. Pran telefòn nan cheri pran telefòn nan. Non m pap pran. Telefòn mwen pou mwen li. M pran nan zen. M pat diw sa. M te diw se ti se te ti bagay malfrendeng lan m te wè a. M pa diw se nonm an li te ye. E kounye a, bon pa telefòn ap sone, m di w pran telefòn nan, ou pa ka pran. Ban m gad ki moun k ap rele w. Non, kite telefòn mwen ba w. Poukò madan Bòb? Non, pa manyen m, pa leve men w sou mwen. Zanno m te ba w avèk bag la. Se pou te ka vin fè tansyon toufe m anndan kay la. Men m pa konn sa k ap pase w la Bòb. Sa k ap pase w menm? Pran telefòn nan, men li, mwen mete l sou silans. Poukò? Èske w pa t pran telefòn nan? Ou pa t pran telefòn nan? Di m non ou pa t pran l. Ok, ban m pran telefòn nan. Ban m pran apèl la. Bòb, li pa, telefòn nan pa sone. Telefòn nan pa sone, Bòb. Ou pa p ban m telefòn nan? Ou pa p ban m telefòn nan? Pa lonje men w sou mwen, pa menase m, Bòb. Pa menase m. Èske w pa ban m telefòn nan? Pa menase m. Di m non ou pa p ban mwen l. Ban m kat ki moun ki t ap sone. Bonswa, mesye dam. Oh, bonswa. Bonswa. Kòman w ye bòn la? Mwen anfòm, e vou menm? Mwen byen, kòman w ye fanmi? Tout anfòm. Waw! M kontan wè w wi. Mwen menm tou. M kontan wè w anpil, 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 anpil. Aprè sa, di m non, kisa w pote pou nou la? Se sa mesye dam, m gen pawòl pou m di nou. E vre? Pawòl li dwe la Sofia. Kilè n ap peye m nan? Oh. M kwè m peye w 2 mwa deja nan 3 mwa travay ou deja. Mwen menm? Mwen m konnen n peye m 2 mwa men m gon mwa m poko touche, apre sa menm. Ki kondisyon w te gen ansanm a Evens? Mwen menm? Wi. M jis m te rankontre Evens, se patnè m. M te mande l pou l te fè m jwenn yon moun pou travay. Li te di m konsa vrèman li gen sò plizyè moun k ap mande l travay. L ap tcheke yon moun pou mwen ki trè janti. M pa gen kondisyon avè l. Poutèt li di janti a, poutèt sa, nou pa menm peye m pou sa? Kòman nou pa peye w? Nou pa peye l bon. Ou peye m 2 mwa, madanm, li pa peye m lòt mwa. Premye mwa, m peye w dezyèm mwa. Sa k fè m pa peye w paske ou ta, ou lè mwa a rive se andeyò ou t ale, ou t al wè fanmi ou wi. Ah bon, kiyès ki Evens la? Evens e patnè nwa wè ki te vini ansanm avèk demwazèl la. Se li menm, se de Evens sa l ap pale. Evens se patnè nwa ki te vini avèk demwazèl la. Se jis de li menm l ap pale a. Men Evens bay yon kou bay demwazèl la yon pwoblèm wi. E kisa, ebyen cheri esplike nou, paske m gen pou m sòti la m pral nan vwayaj la. Ebyen m bezwen kòb pou m ka peye Evens paske m te gen kondisyon avèl mwen menm pou li te bay yon money. Evens fè yon pakèt move avèm deyò, mwen m pat konnen m te gen nou te gen kondisyon a Evens, se mwen ki te gen kondisyon ansanm a Evens pou m te pale ansanm avèl. Travay a Evens se avè nou m ap travay, m pa konn kòman tout dezòd sa yo fè rive. Antoulèka cheri, si w te pran yon kontra avèk Evens jiskaprezan nou menm nou pa konnen. Men, kòm ou di w bezwen kòb mwa w e m ap gentan peye w nan jou w la. Ou pa bezwen enkyete w kòb ou deja la. Ok, senpleman m pral fè yon chèk. Men m ta swete lè m retounen ankò piga w di mwen lòt pawòl. Non, m pa kwè Evens ap di. Si w konnen w dwe Evens, lè m peye w, konbyen kòb ou dwe Evens? Sa e kondisyon pa m avè l. Ah, ebyen poukisa w poze m pwopozisyon sa? Pa gen pwoblèm. Konnen m nan vwayaj, nan m ale, e m ta swete ke lè m vini, m jwenn travay mwen nòmal e Madanm Bob jere ti bòn nan, ba l manje, ba l bwè. Non cheri, antre travay, mèt travay, n ap fè yon semèn. Dakò. Jere bòn nan byen. Enhen. Konpòte w byen, tande.